Bonjou, bonswa la fami, gwo bonjou pou nou tout. Pa bliye w sou chanèl Gwo Koze pou mwa jodi a nou pote yon bon enfòmasyon pou jèn ti youtoubè k ap kòmanse yo. Nou konnen e gen plizyè atis ayisyen ou pa ka met mizik yo sou chanèl YouTube ou. E nou menm nou vin anonse w e tout enfòmasyon yo mezanmi pou nou pran anpil prekosyon. Lagè avèti pa touye kokobe. E nou konnen e Roody Roodboy ap òganize yon live jodi a. Gen yon pakèt ti jèn youtoubè k ap kòmanse. Yo toujou bezwen mete mizik ayisyen sou chanèl yo pou yo kapab avanse. M konnen son e kounye a e YouTube gen yon dwa ki rele dwa kominotè. Tande wi, dwa kominote epi e moun nan ka fè e si l vle ou mete mizik li sou chanèl li ou ka sou chanèl ou ou ka mete l. Mezanmi nap pote tout enfòmasyon yo pou nou la e pa bliye pataje video sa, abòne ak chanèl la silvouplè ou sou chanèl gwo koze pou mwa. Nou pral antre nan video a nap pran poz nap tounen. Bon nou retounen ak video a mezanmi, nou konnen YouTube e depi gon bagay ki rele dwa kominote, depi ou pran 3 estak, estak, sa vle di premye a lap fini sou 2 mwa. Sa vle di depi ou pran 3 estak, wap wè 3 ti tonton moute, apre yap baw yon avi de 3 mwa yap oblije efase chanèl YouTube ou a. Epi pou pran plis prekosyon nou menm chanèl Gwo Koze Promo, nou vin avize nou, tout atis pou nou envite nan afè mizik, kap fè mizik nan peyi Dayiti yo, nou gen 6 atis nou vini la pou nou pote ba ou la pou nou envite mete mizik moun sa yo sou chanèl nou, epi se 6 atis nou pote la, men gen plis wi, men nap pou video a pa twò long mezanmi nap pote 6 atis sa yo pou nou. Bon, sizyèm atis la se Darline Desca mezanmi fè trè atansyon avèk atis sa, e mizik li yo ou pa ka metel sou chanèl YouTube li, sou chanèl YouTube ou paske li se zanmi e li ki fè mizik avèk Roody Roodboy, tout atis ki fè mizik avèk Roody Roodboy, e Roody Roodboy itilize menm teknik sa, janl fè moun pa ka mete mizik li sou chanèl ou a, e konsal fè pou Darline Desca mezanmi pa tante, depi ou tante wap pèdi chanèl YouTube ou a, epi. Wap nan kouri. E senkyèm atis la se J-Beatz, nou konnen J-Beatz, nèg ki fè mizik a Don Fire, m pa konnen ki fè mizik avèk Blondine Ferdinand. E gwo bout tonton nèg sa papa, misye depi w mete mizik misye yo sou chanèl YouTube ou, e zanmi, yap voye yon mesaj ba ou, yap tou efase videyo a, sa vle di w leve yon strak e nan lang anglè a, sa rele strak. Yon ti tonton yap voye sou 3 ti tonton pran mezanmi, yap efase chanèl ou a pandan 3 mwa. E nou prale trè rapidman, e nou genyen katriyèm nan ki se Blondedy, e kòman m pa konnen jan yo rele l la, se Queen nan, fanm kap fè kò l tou wouj la. Èske l bèl fanm vre mezanmi? Bon, e ou pa ka met mizik manzè yo sou chanèl ou a, paske li pa gen anpil non men, ti sa l genyen yo pa tante al mete yo sou chanèl nou an mezanmi. Pa tante mezanmi, depi nou mete yo, epi yap efase l imedyatman ou mete l la, lè sa wap leve yon strak, straki. Bon, twazyèm atis la ki se Kenny Haiti, Kenny nou konnen ki te fè pati gwoup Roody Roodboy la mezanmi, Roody te vin nan pwoblèm avèk Kenny Haiti. Bon, mizik misye yo, misye son nèg ki konn chante trè byen, gen anpil atis ki bezwen featuring avèk misye mezanmi. E Kenny Haiti, pa eseye mete mizik Kenny Haiti yo sou chanèl YouTube nou mezanmi, pou Facebook pa efase chanèl nou an mezanmi. E nou konnen depi nou pran 3 ti tonton sa yo papa, nou evite mete mizik atis sa yo sou chanèl YouTube nou mezanmi. Nou menm ki gentan gen 1000 abòne, nou panse nap byen fèl, nou kouri al met mizik pou nou ka gen plis popilarite sou YouTube la. Bon, e veye kò nou avèk Kenny Haiti. Nou prale pou dezyèm atis la ki se Rutshelle Guillaume. E pa bliye kisa, nou konn sa Rutshelle reprezante nan mizik ayisyèn nan mezanmi. Son bèl ti fanm kreyòl, e menm ke nou konnen e gen moun ki pa fin alèz avèl poutèt li pa gen yon nèg fiks. Bon, nou pa prale twò lwen papa, pa mete mizik Rutshelle sou chanèl YouTube nou mezanmi. YouTube ap efase l mezanmi, YouTube ap efase l, pa fè sa, nou prale nan premye a, nou pa bliye nou deja konn kiyès lap ye, se Roody Roodboy. Tonton sa mezanmi se sou YouTube la l fè kòb li papa. Pa bliye Roody pral òganize yon live, li gentan òganize lap fè yon live aswè a la mezanmi. Pa bliye m di nou sa pa mete live Roody a sou chanèl YouTube non mezanmi. Pa mete live Roody a sou chanèl YouTube non mezanmi, men imedyatman ou mete jodi demen ou leve ou pa wèl mezanmi. Epi lè ou pa wèl konsa YouTube deside baw yon bagay ki rele strak. Strak a se 3 ti tonton sa yo. Pa egzanp, mezanmi m te gen yon premye chanèl ki te avèk 3000 abòne mezanmi m te mete. kanaval Roody a ki rele fè makak la, e poutan m panse se Roody ki t ap fè makak. Se poutan se mwen ki t ap fè makak, m al met kanaval, m met kanaval yon premye fwa, demen m pa wè l. M mete l yon dezyèm fwa, mezanmi m leve m pa wè l, m di o sa k ap pase? O, lè l vin nan kont avèk yon mizik li te vann Blondedine, Blondine konsa, e yo te di mizik la se pou yon lòt atis, m pran videyo sa, l te fè videyo pou l te di non men tèl lè l te fè mizik la, mizik la te gentan fèt deja. M remete l ankò, bon, apre 3 mwa yo koupe chanèl YouTube mwen, yo efase li mezanmi. M priye nou an gras mezanmi, m konnen fè 1000 abòne pa fasil, e lavi youtubè pa fasil mezanmi, w ap chache tout enfòmasyon, men w al mete yon mizik tou pre, tou prepare w mete sou chanèl ou a, ou panse ou pral fè yon bèl travay, w ap gen yon pakèt piblik ki pral gade videyo sa, w pral fè yon bon ti, e w ap gen yon bèl ti aktivite sou chanèl la. Bon, li pa bon mezanmi, se pito nou kreye sa nou konn fè, mete sou chanèl YouTube nou an. Pa bliye sou chanèl Gwo Koze a. Si w te pral fè sa mezanmi, pa fè l ankò, pa janm fè l mezanmi. Epi nou kanpe la avèk videyo a, pa bliye nou pa se Ti Gawla depi lakou Brezil, Cuiabá, Mato Grosso. Se yon plezi m avèk nou. Ti jèn youtubè yo mezanmi, e kenbe rèd pa moli. E nenpòt enfòmasyon k tonbe m ap toujou pote tout pou m pataje avèk nou. Nou gen yon pakèt videyo nou pral fè sou sa pou nou ka ede w avanse. Epi w ap ede nou avanse. Abòne ak chanèl la. Tchaw!